voye m anlè pitit. Manman m fè m konnen ke e timoun mwen ye, ki konsèy m ka pot ba li. Mwen m di manman m konsa pou l kòmanse achte konsèv paske madam sa ka fè manman m peri nan prizon. Si w wè manman m gen malè l genyen pwosè a sa, manman m mèt achte sèkèy li met la, manman m ap mouri. Dam nan ap touye l. Antouka Dafka, manman w te vin lakay la, m te pale ansanm avè l sou dosye sa. Manman w, Dafka, tout jan m vire manman w, tout jan m tounen manman w, m pale ansanm avèk manman w, manman w pa janm konprann mwen non. Se manda manman w vle pou l voye wi. Bon, antouka Dafka, jan w di m nan vre, manman w te mèt te genyen l pa t genyen, lavi manman w ap an danje, w ap an danje tou Dafka. Mwen m pale ansanm avèk manman w tout jan, sa m di l Dafka, se kòmsi se te lave men ankò siye atè. Bon, antouka, m pa wè kisa m te ka di w. Konnen l pa konn moun ki rele madanm Djali sa. Antouka, Sara, ou konnen e vye zanmi m ou ye, kòkòt. E bon baz mwen ye. Si w wè manman m ale, l fè madam nan pran vye kay li a oubyen li nan depanse lajan nan bouda avoka, li vann ti tèt kay li a, lakay ou m ap vin abrite m, kòkòt. Ou di w serye avèk sa w ap di a, Da? Oh, kòman m pa serye a, Sara? Manman m nan leta wi l ale, Sara. Kounya la w di m si m serye. Manman m pa gen kòb. Kounya lè l al nan leta a la, li pral bezwen pran avoka. E l pa gen lajan, l pa gen byen. E bagay leta pa piti, Sara. Ou jan m wè w ap pale a la, ou p ap pran m lakay ou si m ta pral lakay ou? Oh, m pa di sa non, Da, men m panse aprè tout sa w di manman w, e aprè tout sa tou lè l te vin lakay la, mwen di l tou, mwen m panse l t ap bay sa vag, li ta pral reflechi wi. An manman w a pati la jan w di m nan la. Wi Sara, jan m di w lan pitit manman m te voye manda bay madanm li. E madam Djali sa pa nan kaka. An! Sa l ap di sou mwen la? Sa n ap di manman? Men w wè mwen ansanm avèk Sara ap pale? E sou ou pou n pale manman? E dèyè la m te kanpe, m t ap tande nou. A manman nou pa t ap di anyen sou ou. Apa nou di m ap vann kay la, kay sa pou kiyès li ye Dafka? Ki kay nou di w ap vann nan manman? Ou pral met kay Sara, e sa w di wi? Libète w bezwen Dafka? Mwen menm wi manman. Manman w genlè te mal tande. Mwen menm ki di w ap vann kay ou e pa mwen manman. M pa soud non Dafka. E la m di w m kanpe m ap tande tout sa w ap di nou a Sara wi. Eben manman ou pa fè m konfyans. Si m nan kay la ou ap vini ou pa ka ap kache dèyè mi an pou w ap tande sa n ap di. E pa konfyans m pa fè w non depi lè bagay madam Djalissa ou pran kay la kòmsi e kay ou li ye Dafka. Eben manman bagay madam Djalissa man fò w poze w pral se swa manda madam Djali a se pa ou pral nan prizon. Ban m kòb la. E pou m ap pale w. Ban m kòb la. Si m te gen kòb mwen, m t ap fè l pou kò m, m pa t ap ba w kòb la. M ta prale m fè l pou kont mwen. Epi tou Dafka, Sara e trèt li ye. E sa fè m kache dèyè a la, m ap veye sa w ap di a. Kòman Sara trèt la? An si l tande yon bagay de ou l vin di m, e a madam nan l ap travay tou. E trèt li trèt pou sa? E lè l ap vin l ap chache. Trèt li ye Dafka, m fin pale epi tou m fini wi. Sara mwen sa w vin fè la? Ou ka esplike m sa w vin fè la? Kot Dafka m te vini wi. M pa di w pa vin kot Dafka Sara. Sara, konbyen fwa m di w pa vin la? W ap di m e kot Dafka w vini, ou vin la pou bay Da pil pawòl, pou vin bay Da pil manti? M vin pale avèk moun ki gen konprann. Paske lè m t ap pale ansanm avè w lakay la, ou pa t gen konprann. Vin pale a Dafka. Sara, vin lakay mwen, make m dega, mete w deyò. Mete w deyò la, Sara. Sara, mete w deyò! Poukisa tout bagay sa la? Sara, mete w deyò, m pa di w pa vin la. Kote kote w vini? Men pouswa w met moun deyò lakay ou. Sara, mete w deyò. Trete m tankou moun. Mete w deyò, Sara. Trete m tankou moun. Mete w deyò. Mete w deyò. Pale, tande, n ap pale, tande. Ap vin lakay mwen. Bon manman, konsa w ta reyaji? Ou wè sa w fè a gen sans ladan l? W ap bat mwen pou sa la, Dafka? M p ap bat ou, manman. Men kòlèt mwen. M p ap bat ou, men Sara e kote m li vini w ap parèt, ou ka toujou di Sara pa vin lakay ou. Men w bourade tifi a. Mwen te di sa deja pou bat met pye l la. Sa l bezwen la? Antouka manman sa w fè a pa bon non. Li pa t ap janm bon pou ou non, paske w byen al viv nan menm kay a Sara. Sara k ap gate w wi. Sara ap gate w nan menm. Enben, si w fè madam nan vann ti kay la, m pral viv ansanm a Sara. Sa Sara sa ye pou ou? Zanmi m li ye, manman. Mwen, m panse e sa w li ye. Pou jan w ap pran, ou prèske met men nan kòlèt mwen poutèt Sara. Hein? Pandan w ap pale nan tèt mwen, bon m al sou m wè si la m ka moutre sa m pedi. Mèsi. Lajan fè tèt manman m cho wi. Paske l tande madam nan gen lajan wi, kounya l voye manda ba li pou l te ka jwenn lajan. E prizon l ap pran pou lajan sa. Sa madam sa te konprann konsa? Li genlè konprann li te ka vin moute sou madam Diali. Ou konnen li pa konn kiyès ki madam Diali an. M gen pou m fè l mache a yon grenn sou li. Tèlman m ap fè l depanse. Chak jou m ap fè l al fè yon manda. Wè, sa madanm sa fè m? M ap jwenn avè l. Men fo limena. Byen jwenn byen koute tande fo limena. Sa w fè la? Hein? Tankou menm madanm. Sa w ap di konsa? Dekip solye pou m nan tande. Vye ranyon. Ey! Fo limena, m pa ka ranyon devan w. Ou menm w ap pwopòz ou a e lajan bank ki nan men w. Kounye a w ap trete m de ranyon. Madam, ou ta wè gwo madam Diali t al prete kòb nan bank? Bon e mwen k ap prete moun w ap vin bat moun do w? E de twa goud ou bezwen, ou mèt di m wi, ou pa bezwen pran pòz pase de kote non. Sa m fè de twa goud nan men w la madanm? Ou tou pè deja. On madam voye ba ou, ou pa ale. Sa fè w pè la? E pou te vini? Madam Diali konn pè moun? Kote m pran tan pou m al jije a jan de moun tankou w? E m malerèz tankou w ki ap pran tan al nan leta ansanm avè w. Men e pa madam Diali w ap jwenn. Madam, ou pa wè kès ki devan w la? Pa pèmèt ou janm di m malerèz, tande. W ap di m malerèz. E lajan w bezwen pè? Lajan w bezwen? Te kwè m di w sa deja. Mande m, m ap ba ou. Ou pa bezwen pase kou chè.